Salut tout moun, byenveni sou chanèl mwen an ki se Info Plus. Jodi an mwen kontan antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Si ou fèk tonbe sou chanèl la mwen di w byenveni ou lakay ou. E pandan w ap gade videyo sa, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo sa yon like, pataje ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w epi kite yon kòmantè pou nou. E ou menm ki te deja la, mwen di w mèsi paske ou toujou la pou sipòte mwen. Videyo sa mwen vin pataje avèk nou jodi an se yon videyo ki trè enpòtan. M ap konseye nou avan nou kòmante, tande sa ki anndan videyo a. Paske le pli souvan, nou kòmante san ke nou pa tande kisa k anndan videyo a vrèman vre. Ok, an nou antre anndan videyo a. Depi w se fi, ou nan fè bagay kèlkeswa laj ou genyen an depi w nan fè bagay, videyo sa se pou ou. Anpil nan nou tande pale de pam tès. Gen nan nou ki fè l deja. Konsa tou gen nan nou ki pako fè l. La grande question, èske nou konn kisa k pam tès la? Pou ki rezon ou dwe fè l, èske se sèl pam tès nou ka fè sèlman? Le pli souvan nou fè pam tès pou kapab depiste kansè nan kòl matris. Kisa ki bay kansè nan kòl matris la? Viris papiloma imen se li menm ki koz nou fè kansè nan kòl matris nou. Gen plizyè tip HPV, gen HPV a risk elve, gen ki a risk fèb. Sa vle di, li pa fòseman depi yon fi enfekte avèk HPV pou gentan di l ap fè kansè kòl matris. Gen pam tès, gen IVA tès. Se de bagay diferan. Men, tou lè de ou fè yo nan objektif pou detèmine yon kansè oubyen yon prekansè kòl matris. Note byen, se pa sèlman HPV ki ka koz ou vin gen kansè nan kòl matris. Si pa egzanp ou gen yon enfeksyon a levure ou bakteryèn, si w gen yon enflamasyon nan kòl la, si pa gen swivi ki fèt, sa yo kapab koz ou fè kansè nan kòl matris. Si tout fwa HPV ou pam tès ou IVA ta pozitif, sa pa vle di w fè kansè nan kòl matris pou sa. Sa kapab rive nan rezilta egzamen yo jwenn selil anòmo aprè yon ti tan yo kapab vin nòmal. Se sa k fè lè w fè yon pam tès, yo konn mande aprè 1 an pou refè l ankò, sitou pou fi ki pako gen 30 an yo, sa te ka rive selil yo pa nòmal epi aprè yon ti tan yo vin nòmal. Ou kapab pran HPV nan fè bagay san pwoteje, si rezilta HPV ou pozitif a risk elve, ou gen anviwon 8 a 10 an devan w avan l vin ba w kansè nan kòl matris. Kidonk, maladi sa a evolye de fason lantman. Si yon moun kite l gen maladi sa a, se li ki koz. Pa bliye HPV pa bay kansè nan kòl matris. Sèlman li ka ba w li nan bouch ou nan gòj ou, lè w pran l nan fè tibèf. Pa bliye, egzamen sa yo, tankou pam tès, IVA tès, HPV tès ou depistaj de HPV, byopsi, chak gen itilite pa yo nan menm objektif la. Fè nou konnen nan fason ke yon fi kapab atrape viris sa, se lòske li fè bagay san kapòt ak yon nèg ki enfekte pa viris HPV a. Men gon bagay nou dwe konnen jodi an, yon fi ki pratike yon bon ijyèn entim, sa vle di ki pap mete nenpòt bagay nan vajen l lè l gon enfeksyon, se lopital l ale, se pa plede fè twalèt li ak tout kalite bagay li jwenn, tankou ak dlo jiwòf, mete lay, mete lalwa nan pati entim. Men yon fanm ki konn enpòtans bouboun li, paske l konnen bouboun li presye, li pap mete tout vye grimas ladan l. Ebyen jan de fanm sa yo, flò vajinal yo p ap janm dezekilibre. Y ap toujou gon flò vajinal ki djanm, ki pou pwoteje pati entim yo kont enfeksyon. Jan de fanm sa yo gen mwens chans pou yo ta atrape viris lan si yo ta fè bagay san kapòt. Men sa pa vle di yo p ap ka atrape l. Sa k enpòtan se met kapòt si tout fwa moun ki nan vi w lan, patenè ou ansanm avèk li an pa fè tès sa yo. Fanm ki plis gen chans pou yo atrape viris lan si yo ta fè bagay san kapòt, risk elve, se fanm ki plis kwè nan dlo jiwòf, nan mete lalwa, nan mete lay nan vajen yo, pran antibyotik san avi doktè lè yo gen enfeksyon. Sa ap koz yo vin pèdi flò vajinal yo, lè sa a, li fasil pou yo enfekte ak viris lan. Pa bliye depi w enfekte ak viris lan, si w pa fè priz an chaj, l ap vin ba w kansè nan kòl matris ou. Note byen, ou wè ki enpòtans flò vajinal nou genyen, ann pwoteje l pou nou pa pèdi l paske si nou pèdi l nou riske ak tout vye enfeksyon IST tankou VIH, HPV, HSVD, chlamydia, gonore, trichomonas vaginalis, etc. Ebyen se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Jan m toujou di l lan, pa neglije bay videyo yon like, kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon fanmi ou yon zanmi w, konsa la va konnen yon bagay menm jan ansanm avèk ou. Ciao, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.